fè moun ta voye kite m anpè. Mwen la m byen poze m la menm cheri. Just kite m cool man. M pa konprann ou. Bon m ap pale avè w w ap vin di m konsa oh pou m ba w vag pou m te si pou m se la pou m se lòt bò. Tankou la jan m ap pale w pou sansal sa yo nan fouk yo sèlman w bezwen chita. Lè w vin fize yo fòk ou fize w avè yo tou. Sa w ap vin di m la? Men cheri fò w eseye konprann bagay yo cheri. Ou pa ka vin fè m wont devan nèg yo epi ou vin anmède m ankò la cheri. Yo fò n jere bagay yo cheri, ou fè m wont man. Sa poko anyen la. Sa poko anyen. Se lè kounya w ap wè do m ki prale, kounya w ap rann ou kont de tout tenten w te konn fè yo, pa vre? Men cheri, ou pale m deja. Lè w di w prale a, kibò w prale cheri? M konprann ou, men ou pa ka eseye nwi m konsa bebe. M pa nwi w. Damn. M pa nwi w. Se nan byen w ke m ye. Fòk ou tande. E nan byen w ke m ye. Si m avèk yon moun, m ta renmen lè m ap mache avè l, pou m pa lonje dwèt sou li, pa p di men baz ti vòlè yo wi. Ou wè sa, èske w wè sa se yon bèl bagay li ye? Men cheri, nou pa vòlè. Talè, a konbyen fwa m ap mache nan lari avè w, pou moun ap lonje dwèt sou li, ap di konsa, men sa, tout moun konnen l nan katye a. Ou t ap kontan? Ki repitasyon ou pral gen avèk jan de zanmi sa yo, di m? Ok, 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 n ap jere bagay yo. Ok, n ap jere, n ap jere kisa? Se swa ou ba yo vag, se swa mwen m ba w vag. Oh, men poukisa la cheri? Damn. Ou ochwa la. M pa konnen sa w ap fè. Sa k bon pou ou an fè l. Ah cheri, so, ok man, men just hold. Desann mwen. Men cheri, ou pa renmen m ankò? Sa w vin di m la? Pou sèlman sa ou gentan. Ok cheri, ok, m ap jere bagay yo. Kisa w ap jere a? Sa w ap jere? Di m ke sa w ba yo vag, epi tout bagay ap ok m avè w. N ap reflechi sou sa cheri. Non, m pa nan reflechi. Ki bagay reflechi w ap pale m la? Konprann mwen. M pa nan reflechi. Ou gen 2 chwa. Wi, so je t'aime. Je t'aime. Sa sa vin pou di? Si w renmen m vre, sa m di w lan, ba yo vag oubyen mwen m ba w vag. M ka jere se wè m se yon fanm, m ka nenpòt moun deyò a. Fò w konn sa. Dakò cheri, ok m konprann. N ap jere bagay yo. Ok? Dènye fwa m pale avè w sou sa wi. Dakò cheri. Dènye, dènye fwa m pale avè w sou sa. Dènye fwa. Thanks for watching this classic Unreported World episode. Click the logo to subscribe for more award-winning documentaries from the Unreported World team. We upload videos every Wednesday and Sunday, keeping you up to date with content from all over the world.